Hey, ban m pataje yon bagay avè w byen rapid. Nan lavi a, ou gen 3 moun ou toujou vle ki pou bò kote w. Manman w, papa w, yon bon zanmi. Oubyen si w marye, se yon mari oubyen yon madanm. Ok? Aprè sa, ou konnen moun sa ou pap janm bliye l e moun sa pap janm pa bò kote w ki se yon pitit si w genyen. Bon, ann al bò zanmi an. Zanmi sa, monchè, gen zanmi an tèlman bon. Ou konsidere zanmi sa plis ke manman, plis ke papa, plis ke yon frè, plis ke yon sè. Paske zanmi sa, se yon moun ou rakonte tout bagay. Ou wè pandan m ap pale avè w la nan travay m ye la. Ou rakonte zanmi an tout bagay nèt. E voup! Yon jou konsa, zanmi an pa ka kenbe sekrè w yo, oubyen yon ti diskisyon ou gen a zanmi an, lage tout sekrè kote ou te gen avè l yo deyò. Ou konn sa sa vle di? Zanmi an pa trayi w, zanmi m, li pa trayi w, men l trayi konfyans ke w te fè l. Si l te gen respè pou konfyans ke w te fè l la, se ke l t ap kenbe tèt li. Menm si ta gen anpil bagay ki pase antre ou menm avè l, li pa t ap janm lage sekrè nou de a deyò. Ou konn sa fè m di sekrè nou de? Paske se pa ou menm sèlman ki t ap di l. Li menm, li t ap di w tou. Imajine w, si w te chwazi fè menm jan avè l, ou te met sekrè pa l yo deyò tou. Men ou menm, ou fè prèv yon bon zanmi, malgre l met pa w yo deyò, ou sere pa w yo. Ou konn sa sa vle di? Moun tèt. Bondye m nan beni w.